fwontyè ant Repiblik Dominikèn avèk Ayiti te pral ouvri jodi a menm, ki se 9 oktòb. Ok, Prezidan Jovenel frape pye l, li di non mesye Abinader, fwontyè a p ap ka ouvri. Se de sa nou pral pale w. Rete branche. Salut tout moun, byenvini sou chanèl Milita Haitian Tube. Ok, pa bliye si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa. W ap wè yon ekriti wouj ki make s'abonner oubyen subscribe, w ap klike sou li. Se yon fason pou kapab ankouraje nou e rete konekte avèk chanèl la. Pa bliye like videyo a e peze ti klòch notifikasyon an yon fason chak videyo ke nou lage YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou pou di Milita Haitian Tube lage yon videyo. Ok guys, videyo jodi a nou vin pale w de Jovenel fè yon gwo kou, resi fè yon gwo kou. Ok, kote ke senatè nan Repiblik Dominikèn yo te mande pou Abinader ouvri fwontyè. Ok, fwontyè a te pral ouvri jodi a menm. Ok guys, e kote ke Repiblik Dominiken, tout prezidan, gwo chèf yo te chita, yo fè yon rankont nan Darabon. Ok, Darabon ki se tou prè Ayiti, youn nan fwontyè yo. Ok, guys, yo te fè yon rankont pou yo wè kòman pou yo kapab ouvri fwontyè a. Paske yo wè kòb pa ka antre nan peyi a. Paske Abinader ki se prezidan, ok, Repiblik Dominiken, ok, li te mande pou Dominiken yo peye plis taks, ok, Dominiken yo leve, yo di non, yo p ap peye, ok, kounye a la, sèl mwayen pou yo wè pou yo kapab antre kòb se ouvri fwontyè. Ok guys, epi Jovenel li menm, yo pa t, nan rankont sa, yo pa t envite okenn reprezantan an Ayiti, ok guys, Jovenel tou pran pretèks sou sa pa rapò avèk tout mizè ke yo t ap, depi prezidan an moute se sèlman pale de Ayisyen, tout diskou l ap fè li pa ka pa pale de Ayisyen pou di yon bagay de Ayisyen. Si l ap di 9 pawòl ou mèt konnen premye pawòl pou l di se de Ayisyen. Ok guys, se pou sèl rezon Jovenel frape pye l atò, li di non fwontyè poko ap ouvri. Youn nan rezon paske chak ane se avèk Ayiti Repiblik Dominikèn fè plis kòb nan fwontyè a, nan transpòte pwodui al vann lakay nou. Paske nou menm nou prèske pa pwodui anyen, tout sa pou n achte se antre nan Repiblik Dominikèn vin achte epi pou n ka revann Ayiti. Ok guys, se youn nan rezon yo rantre vrèman anpil kòb pa chak ane, ok. E kounye a la, Jovenel di non, fwontyè poko ap ouvri. Kòm yo mande yon rankont pou Ayiti voye kèk lidè reprezantan vin yon reyinyon ki pral fèt semèn k ap vin la, petèt kounye a fwontyè ka rouvri, Jovenel ka asepte pou fwontyè rouvri. Kòm n ap tann sa k pral tonbe, kèlkeswa sa ki tonbe guys, n ap fè w konnen. Pa bliye ou menm ki poko abòne, ok guys, abòne pou pa pèdi pwochen videyo nou yo. Se la, se videyo sa ki m te pote pou nou guys, pa bliye kòmante. Ok guys, n ale, n a kwaze nan pwochen videyo. Gang gang.